Mwen vin pale pou tout jounalis. Kèlkelanswa moun nan pa t jounalis, kèlkelanswa l te deside li wè yon videyo sou nèt lan, epi l deside l pran li fè sa l vle avè l. M ap pote yon pinga, m ap pote yon avètisman pou tout moun ki ap pran videyo Marie Sony Laura Senatus, k ap pran l, k ap travay li, k ap voye yon lòt mesaj. M ap pote yon pinga pou sa. Sou tout moun, lòske yon jounalis vin fin fè yon antrevi ansanm avèk mwen oubyen yon entèvyou ansanm avèk mwen, epi moun sa ale kareman, li pran videyo a, oubyen l pran emisyon an, li kareman, li travay li, epi l voye l sou afè l, sou paj li oubyen sou chanèl li, epi li tonbe ap fè difamasyon sou mwen, li gen dwa pran yon vès li mete sou mwen, oubyen l pran yon lòt bagay li mete sou mwen. Egzanp, k ap pran m, k ap mete m nan tèt palè, k ap pran m, k ap mete vès sou mwen, k ap pran m, k ap mete m nan mitan drapo Ayiti, epi ki ap di yon bagay, pa egzanp, ki pran yon moun, yo pran kèlke chèf, yo mete moun nan nan mitan chèf yo, chèf polisye yo, epi yo kouvri tèt li avèk yon twal, epi yo di yo arete sè Laura. Mwen voye yon pinga pou tout moun sa yo, tout jounalis sa yo. Mwen pa aksepte sa, mwen pa dakò sa. Mwen pa dakò pou ankenn moun pran yon videyo oubyen yon ke m fè oubyen yon entèvyou, yon emisyon ke mwen fè avèk yon jounalis pou li pran l, pou l al fè afè pa l, pou l difame m, non Bondye de pa mwen menm, pou l parèt pou sal vizaj mwen, sal ekstran figi m etanke misyonè Bondye. Men sa m ap fè pou nou. Tande, men sa m ap fè pou nou. M al kot Bondye pou nou deja. Mwen priye Bondye. Mwen di Bondye m pa dakò sa, m pa dakò l, paske m pa yon moun ki vin fè polemik, m pa yon moun ki vin fè pwopagann, m pa yon moun ki vin dèyè fanatik. M pa bezwen sa. Mwen se yon misyonè, yon anvwaye espesyal de Dieu, lumière de la nation, ke Bondye chwazi depi 18 janvye 2010 pou m al preche levanjil pou li, pou m al anonse la repantans pou li nan peyi Dayiti e Dominikani a tout kouch sosyal, vodouyizan, pwotestan, katolik. Kounye a m te fin anonse mesaj sa nan tout peyi a, kounye a li pral rekonpanse m pou sa m fè pou li, li pral leve m an dignite. Pou ke non sèlman pou m ka delivre, pou ke pèp ayisyen ka delivre, se pou sa sèlman l voye m, pou ke sa kapab vrèman akonpli. Kounye a, se pou sa l voye m. Mwen pa dakò, mwen pa dakò. Men sa m ap fè pou nou, men sa m ap fè pou nou. E nou sonje istwa kote Elize te, lòske pwofèt Elize nan tan pa l la, li te yon kote, li te yon kote, epi pandan l te kote a, tèt li chòv. E gen 42 timoun ki wè tèt Elize chòv, epi yo tonbe ap blede, annwiye Elize, y ap di l konsa, e tèt chòv, tèt chòv, tèt chòv, Elize, tèt chòv, tèt chòv, tèt chòv. Yo panse sa se jwèt, y ap nwi l, y ap di Elize, tèt chòv, tèt chòv, tèt chòv, epi Elize rale yon rele Bondye nan syèl la, li di, Bondye, vin fè entèvansyon kounye a la avèk timoun sa yo, se te 42 timoun. Menm kote a, yon lyon parèt bò timoun yo, li devore tout timoun yo, tout timoun yo mouri. Li devore tout timoun yo. Mwen se yon pwofèt, mwen pa kache de di nou sa, o non de Jezi, ki tankou Elize, tankou Jeremi, tankou Ezayi, tankou Ezekyèl. M ap di nou sa, kèlkeswa moun aprè m fin ba l pinga sa a, epi ki kontinye ap pran videyo oubyen emisyon ke m fè, oubyen entèvyou ke m bay, ki pran l, ki mete l sou paj pa yo, epi ki pou difame non m, ki pou bay manti, paske anpil moun jiskaprezan, malgre m voye repons bay anpil moun nan tout sektè, malgre sa, jiskaprezan gen moun ki konnen yo arete m, Malgre sa, jiskaprezan, gen moun ki konnen m nan prizon. M ap rele Bondye, Bondye, m pale ak Bondye, m di l m pa dakò, e li dakò, li dakò pou m fè sa, li dakò pou m pale avèk nou, pou m fè nou konnen ke depi m fin dage sa, epi l ap pral swiv moun ki pran videyo m, epi pou fè afè pa yo, epi l ap regle avè yo. Konnen? L ap regle avè yo. Nou konn kisa l ap fè nou? 42 timoun yo, kisa k te rive yo? Lyon vini l devore tout, èske menm kote a yo pa egziste ankò? Enben se sa k ap rive nou, m tou pale nou. Kèlkeswa jounalis la, kèlkeswa moun nan ki gen paj li sou nèt, ki fè sa, enben Dye ap aji avè w, paske m pa vin fè polemik, m pa menm jan avèk lòt yo. Sa se premye pinga m di nou sa. M pa dakò, m pa dakò pou non sèlman pou nou pran l e ni pou moun ap kole m avèk lòt moun. M pa dakò. M pa vin fè konkirans avèk pyès lòt moun pou n ap kole m. Jezi de Nazarèt ke m ap sèvi an, nou ta fè sa, l ap sèvi avèk nou. N a pral konnen kiyès ki rele Marie Sony Laura Senatus e n a pral konnen kiyès ki rele Jezi a, paske li se reprezantant de Jezi Kris. Oke? M ap bay yon egzanp ankò. Kareman, yon jounalis ki rele Dorlean. Yon emisyon m fè avèk jounalis Pierre Richard Guillaume. Epi jounalis la, s on emisyon m ap fè avè l. L ap poze m kesyon sou emisyon an, m ap reponn li. Nan emisyon an, l ap mande m diferan bagay, epi l mande m èske m ta, anvan m te aksepte Jezi, èske m pa t konn fè peche, egzanp, èske m pa t konn al kay ougan. Mwen s on sèvant Bondye, m pa gen dwa bay manti. Li vini sou afè ougan, m di l wi, lè m te timoun. M di l lè m te timoun, ou konnen paran yo, yo e katolik yo ye, si pitit yo gen yon bagay, yo katolik yo nan sa yo kwè, yo p ap gade l pou ou, y al avè w. M sonje, m te di ke se yon, m te nan yon lekòl, yon lise ki te fèk ouvri yon ane, twòp elèv nan lise a, e se konsa, yo vle, yo deside pou yo koule anpil moun nan fen dane, yo fè, yo ajoune plizyè timoun nan chak klas, e mwen menm m te nan sizyèm, epi nan 44 timoun ki te ajoune, y ap pran yon grenn nan chak klas pou yo voye nan yon lòt. Se mwen menm sèl yo te pran, yo voye nan senkyèm, e poutèt sa, elèv yo te leve kont mwen, e se konsa, kòmsi yo twouve ke pa t mwen yo te dwe chwazi, epi se konsa, yo kòman gen fetich ki fèt sou mwen, sa vin fè ke m pa ka aprann lekòl ankò. Lè manman m wè m double senkyèm, e m pral fè senkyèm, m pa pase ankò, manman m wè m pa ka aprann lekòl, l al avè m. Jiskaske, ougan menm mande manman m achte plizyè bagay, menm poul la pou ka fè remèd pou mwen. E m sonje yo te pase yon ti, swa yon ti jilèt nan ponyèt mwen, sè, m sonje. Kounye a la, mwen di sa. Mwen di sa jiska l ti mande m si pa gen egwi, m di non, jamè, jamè, pa gen sa nan kò m. Pa gen ankenn mak sa yo nan kò m. Kounye a, ou pa ka ou menm yon jounalis, swadizan entèlektyèl, swadizan pwofesyonèl, ou pa ka ou menm pou pran l, pou pran l, pou kapab fè zafè w mache, pou kapab fè zafè w mache, pou pran l, o, men ni, sè Lora konn al kay ougan. E poutèt sa, se youn nan rezon m voye pinga a ba nou. Epi tou, m ap tou pwofite nou di nou sa. Depi se sou mwen yon moun ap fè lajan, sou paj li, sou chanèl li, mwen regrèt sa pou ou, Bondye prepare yon jou pou ou pou l al vanje avè w. Paske mwen ki mwen, mwen ki mwen, Bondye pa dakò pou m fè paj sou telefòn mwen, pou m fè paj sou nèt, kòmsi m ta di w, kòmsi pou m gen yon paj espesyal, e Bondye pa dakò l. M pa bezwen di w pou menm pou w ap pran mwen, paske w konnen m gen yon fòt popilarite, pou w ap pran mwen, pou w kapab vrèman met sou chanèl ou, pou w fè kòb sou mwen. Tout moun ki konnen yo kapab pran non m pou y ap fè kòb sou mwen, avèk nèt, sou nèt lan, anben yo tout Bondye pral vanje ansanm avèk yo. M ba nou pinga sa. M ba nou pinga sa, sa vle di ke pou, lè w di sa, o, vin, men ni sè Lora t al kay ougan, kisa l ap itil ou? Di m non, kisa l ap itil ou? Ok, sa se premye pinga, m te wè l, m te wè l, sa w te di a, mesye Dorlean. Mwen kwè o non de Jezi, apati de jodi, w p ap janm fè m bagay sa ankò. E ni tou m deja di w, ou pa ka pran imaj mwen, videyo m, pou w al fè afè w tou. M pa la, m tou fè presizyon sou ou menm, men m pale a tout jounalis, a tout lòt moun ki ta ka pran videyo m, emisyon.